Bon, mezanmi kòman nou ye? Bagay yo anpil. Pwoblèm pap fini non. Nou pote yon lòt videyo pou nou. Videyo sa nou pral tande nan yon live kote pwofèt Mackenson ap pale, li di tout pastè yo, pwotestan yo se gang yo ye tou. Donk se pa mwen non ki di l. M pote videyo a pou nou, an nou swiv. Nou te konnen lè pou n priye se pye atè pou n priye, nou te konnen fò n fè koneksyon avèk tè a pou n priye. Nou te konnen lè n ap priye fò n chache kot solèy la ap leve pou n leve priyè nou yo. Nou te konn pale ak anj, yo janm montre nou priye? Nou te kwè se bri yo montre nou fè, sa n konnen de priyè? E pastè nou pa konnen pou l priye tou li menm. Pastè a pa konn priye pou kont li, men sèlman sa l gen zam nan nan men l, chak lè l rale zam nan li fè w ba ofrann, li fè w peye ofrann pou Salomon, ou peye l pou Abraram, ou peye l pou Jakòb, Ou bay ofrann pou tout moun lakay ou, ou antre nan yon seri de seremoni ou pa konnen, w ap bay lajan chak jou, epi w rete pòv, epi nèg la menm ap fin rich, nèg la achte machin, l achte kay, li gen avyon l, epi ou menm ou rete nan povrete, paske nèg la gen zam pa l, revòlvè pastè yo se yon bib, se ak bib la yo, e dèyè yo menm di w se yon zam li ye. Ou pa konn kòman pou w tire avè l, men yo menm yo konn kòman pou yo tire avè l. Woy sa bon, sa bon. Nèg legliz pwotestan yo pa montre w kòman pou w tire avèk zam nan, men yo menm yo konn kòman pou yo tire avè l. Yo konn kòman pou yo itilize zam sa pou yo pran tout sa w posede. Paske legliz pwotestan se yon asosyasyon de gang, asosyasyon de volè, asosyasyon de blofè ki gen zam yo nan men yo, yo konn kòman pou yo fouye moun, tout nèg k ap viv se vòlè. Lòt semèn nan li vin kwaze yon nèg ki di li pastè li konbyen men nou mèt fè bwa kale sou li paske son gang tou. Son gang tou. Konprann mwen? Kounye a, kounye a, mwen menm m ap posede bib, m ap posede bib, m ap fè pati de pnh la. Paske m p ap itilize zam mwen an pou m detwi.